Bonjou tout moun, jodi a nou pral pale de Kodak Black, tout sa w pat konnen. Swiv nou jiska lafen nan videyo sa. Like. Kodak Black fèt le 11 jen 1997 a Florid. Vrè non l se Dieuson Octave. Dieuson Octave. Kodak Black se yon rapè ameriken dorijin ayisyèn. Kodak Black te grandi nan yon lojman sosyal a Pompano Beach, nan yon katye ki rele Golden Arc. Si se Golden Arc. Bon, m pa manman l, m pa papa l. Menm jan avèk 6 9, yo te mete Kodak Black deyò paske l te twò dezòd. Li te renmen goumen, se sa k fè yo te mete l deyò nan lekòl li te. Desideman rapè sa yo pap rete lekòl. Kodak Black te kòmanse karyè l an 2009, lè sa l te gen 11 an a 12 an. Li te antre nan gwoup sa ki rele Les Brutal Young Gangs. E premye non atis li se te G Black. Bon, kòm nou konnen, depi yon atis ap antre, li fenk ap antre, fò l bay tèt li yon ti non, yon ti non atis. Enben, Kodak Black li menm pa l la se te G Black. Kodak Black pa t fè anpil tan nan gwoup sa ki se Les Brutal Young Gangs. Li te kite gwoup sa yon ti tan apre pou l t al nan yon lòt gwoup ki rele The Collions. Yon bann non gang wi. An 2013, Kodak Black te soti premye mixtape li ki se The Project Baby. E an 2014, li te soti yon dezyèm mixtape ki se Heart of the Project. Sa k ta pral bay yon gwo pous a karyè Kodak Black se atis sa ki rele Drake ki te pibliye yon videyo sou Instagram kote Kodak Black t ap danse. Nan menm ane sa, Kodak Black te siyen avèk Atlantic Records e li ta pral soti yon twazyèm mixtape ki te rele Intuition. An 2015, Kodak Black pibliye premye mizik li sou YouTube pa chèn YouTube sa ki se World Star Hip Hop. Kodak Black te soti premye albòm studio l ki te rele Painting Picture 31 mas 2017. Yo te nome Kodak Black nan XXL Freshman 2016. An 2016, French Montana te envite Kodak Black pou yo fè mizik ansanm. An janvye 2018, yo mete Kodak Black nan prizon paske yo te gen anpil bagay yo te repwoche l. Se gang yo ye. Kodak Black gen anpil bagay ke nou kapab di de li, ke si nou ta kontinye di tout bagay sa yo, videyo sa ap twò long. Ebyen, li rete sèlman pou nou di w like videyo a, epi si w nouvo sou chèn sa, abòne. Sou chèn sa, nou pataje biyografi anpil atis nasyonal kou entènasyonal. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo pou yon lòt atis. Salut tout moun, se te zanmi w. Gad yon bagay m pa t wè mesye. Kodak Black nan Illuminati, gad nan tèt li pou wè, gade, gade, gade. Gade je a.